Bonjou, bonswa, ou sou chanèl paw la ki se Koupe Sa Cho. Nou salye w tout kote ou ye antravè mond lan. Jodi a la, nou pote yon move nouvèl pou ou ki se lanmò Black Dog. Ou menm ki pa te konnen tout detay yo, jodi a la nou pote ti bout videyo sa pou ou, ou pral konnen tout detay kòman Black Dog fè mouri. Ret branche, ret tann fen videyo a, wap konnen tout detay. Mèsi. Depoze mennaj li. Li fin depoze mennaj li, l ap retounen, li fè yon aksidan. Ok, non, moun ki voye video, ok, yo voye video a ban mwen, yo di moun ki atè a, tankou moun sa ki atè a, ou pral wèl. Se Black Dròl, moun ki atè a, eleman ki atè a se Black Dròl, li fè yon aksidan pandan l ap sot depoze mennaj li yon kote ki rele Pelig. Cheri, m se moun Pelig, m se moun Domon menm kote a Black Dròl. Ah, ok, ok, ok. Ou tande? Lè yo ban m nouvèl la, yo ban m nouvèl la, mwen bezwen konfime l, mwen rele yon sè m, se paske m pa ka fè w tande vokal kote sè m nan ap di men l nan lanmò a, trelè kraze tèt Black Dròl. Ou tande? Ah, s on trelè ki fè l sa? Alò, s on aksidan, se pa tire yo tire l. Li se moun Plato Santral, Domon, sou zòn Mirbalè. Ou tande? Se moun la m ye tou, lè ti frè m di m yo vin avèk nouvèl la, m eseye kontakte, lè m rele sè m nan, sè m nan di m vrèman, se paske m pa ka ba w tande vokal la jan m di w la, kote sè m nan ap di wi, men li nan aksidan an la, tèt li kraze, l ap sot depoze mennaj li yon kote ki rele Pelig, an retounan l, aksidan. Ya, tèt li kraze tout, wi e sa sè m nan di m, sè m nan di m tout mwèl tèt li kraze, tout mwèl tèt li deyò. E pa moun ki tirel yo mal baw enfo a cheri. Ok ok mèsi. E ni tou mennaj li a pa gen anyen. Sèm nan dim li apèn fin kwaze ansanm avèl avèk yon mayo wouj sou li jan w wè a, li avèk demwazèl la avèk yon ti rad woz sou li, aprè yon 25 minit yo pot nouvèl di li mouri. Mezanmi mèsi a ou menm ki ret nan fen videyo a. M rete kwè ke kounye a ou konfime ke Black Dròl pa la ankò. Ret branche, ret konekte pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne, pataje, like.